fè eksprè. Kote m te wè w poste devan la w ap fè eksprè a, vini m moutre w pou wè. Se pa ou menm? Jezi, tout jounen m ap rele w ap fè eksprè ou pa vle vini. Kounye a m jwenn yon fason pou m pran w la zanmi. E kounye a kisa pou m tounen toujou pou pa li m di avè m anpil. Bon, dosye sa m tou al moutre manman w li kounye a desizyon se nan ou li ye. Non, non, pa moutre manman m li. Non, ou twò zizi nan zòn nan fò m moutre manman w li. Men non, kisa w vle pwomèt ou ke non, manman m di ansanm avè m. Pinga w moutre manman m foto sa. Non, ou pran pòz zizi ou te menm sal y ap sale w nan zòn nan ou pa vle reponn, ou twò zizi. Kisa w vle m pwomèt ou? Ebyen oke, pa gen pwoblèm, m ap tann ou nan otèl devan si w vle w a vini. Oke, se sa w fè, se sa w fè, m pa prale kenn kote, se de chwa. M ap reziye m sa w di m nan pou m wè si m ka ba w repons, oke? Gad sa misye fè m mesye, kounye a si l al moutre paran m foto sa, ki kote mwen menm m ap pase? Sa m pral di paran m? Oke, pa gen pwoblèm. Manzè pran pòz zizi nan zòn nan bay li m pa ka bay li. Si sèlman sa k ta pou fè m jwenn avè l. Sa m posede l kanmenm. Demwazèl, kite m pale w silteplè. Sa k ap fèt? Sa w gen yon tris konsa? Ou konnen, pwoblèm lavi. Ki pwoblèm konsa? Boko, e pa ou menm m te mande 100 goud ou te kouri dèyè m kouwè chen an? Mwen menm, demwazèl? Wi, ou menm menm. Kibò? M te kontre avè w nan yon baz mesye ou chita, ou te mete yon jakèt wouj grena sou ou. M mande w 100 goud, ou di konsa fòk e kouche pou kouche pou 100 goud la. Kounye a, a ki kouraj ou vin rele m la sou mwen? Silvouplè, fè m kado 100 goud, Bondye a beni. Kòman w ap pran? Nou pral lakay nou? Mèsi, mesye, mèsi. Mesye, gad jan yon demwazèl. Mwen pa chonje demwazèl, raple m. Ou te chita nan yon baz, pandan w chita nan baz la, mwen nik parèt. M di, silvouplè, fè m kado 100 goud. Mwen di, chet menn, kot demwazèl sa soti l vin deranje m la? Ah, ok, ok. Ann al lakay mwen, non, e sa w te di. Ah, ok, ok. Kounye a la, w vin rele m. Ebyen, jis padone m poutèt sa, m chonje kounye a, jis padone m. M pa gen padone m. Poukisa w pa ka padone m? M kwè Jezi padone moun, sa pa yon pwoblèm pou padone m. Ok, m pa gen pwoblèm pou m padone w non, men jis m ap di w yon bagay, depi w fè m reyisi ladan l, m ap asepte zanmi w. Mwen gen yon gran sè mwen ki rele Soniz, depi w fè m rankontre ansanm avè l, m ap zanmi w. Soniz? Yon ti dam nwa. Ah, ok. Depi m fè w rankontre avèk Soniz, w ap renmen avè l? Wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap jis fè sa pou ou. E vre? Paske m wè ou sanble avèk yon ti zanj, mwen ta renmen posede w. Mèsi, mèsi anpil. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M konte sou ou, wi. Pa gen pwoblèm. Paske kote m ye a m pa alèz menm. Fè m kontre ak sè mwen, silvouplè. Pa gen pwoblèm, m ap fè w kwaze avèk li, epi w ap renmen avè l. Wi, m ap renmen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Non, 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 sa poko rive jiske la. Sa poko rive jiske la. Wi, ok. Ki pwoblèm m ap fè w kwaze ansanm avè l. Ebyen, ok, mèsi, dakò. Èske l ap fè m kontre avèk sè m nan vre? Li t ap vrèman, vrèman bon, wi. An de sa, l pa lèd ti gason non. Li nan sans mwen. M t ap tou renmen avè l ankò. Antouka, m ap kontinye. Jis si m te ka rankontre ak zanmi m nan, m t ap esplike l tout bagay. Mesye, jan m ap gade manzè a la menm. Manzè yon bèl moun li ye. Waw, kè m vrèman kontan. Epi m te nan tout sa. Oh, kot demoiselle sa soti li vin frape m la? Oh, ma chérie, eskize bebe m, eskize si m frape. Nan lavi sa, moun pa bezwen imilye moun non. Manzè mande m 100 goud, jis m imilye l epi jodi a se li m ta anvi touye nan vi m. An, m ap pase la, w ap vin di m eskize. Men eskize, eskize, Non, non, fò ti ranje kò, fò ti ranje kò. Mwen rekonèt w vin kole sou mwen an. Ok, eskize wi, m ap abòde w nan yon sijè jis ke mwen menm m pa rekonèt ou, mil eskiz. Ok. Epi tou, e nan wout mwen m prale wi, fòk m ale la wi. Men, menm lè sa, cheri, jis mwen kab di w yon bagay, menm lè e pa zanmi m ou ye, mwen kab mande w yon esplikasyon, yon ti enfòmasyon ke jis mwen gen yon bagay mwen anvi pataje k ap degaje nan kè m. Oh, ou pa menm rekonèt mwen menm ou bezwen m esplike afè w? Yon jou pou sa, pou moun gon zanmi, sista. Oh, ok, m konprann. Ebyen, ou mèt pale wi, m ap tande w wi. Pitit, yon ti eleman. Kon lè m mande l 100 goud pou yè m wè chen. Kounye a la m mande li 100 goud la di, ann al lakay mwen, ann al lakay mwen. Oh, oh, jodi a, devine kiyès ki vin pale avè m. Jennonm sa? Men pa sa fè m sa, se mesye nan lari sa yo konsa yo ye. M tou mare de pye l nan sèl grenn tenis. M di konsa, m gen yon gran sè m ki rele Soliz, depi l fè m rankontre avè l, m ap renmen avè l. Kisa kounye a sa l di w? Li di w l ap fè w jwenn sè a? Wi, li di m l ap fè m jwenn sè a. Ok. Ebyen, m p ap rete non. M ta swete ke ou pa vann mwen epi tou. Ou pa gen tele, si m te gen telefòn, m ta pran nimewo w la epi nou ta kominike plis. Ebyen, ou pa gen yon nimewo pou ta ban mwen, pou m ta rele sou li pou bagay? M pa gen telefòn. Bon, m di w, ebyen ok, jis m ap ba w adrès kote m rete a. Epi tou, wè la, lè w desann ti bout mòn anba a la, w ap wè yon pòt blan. E la yo ban m fwontyè a la. Dakò? Ah, se pa kot Dina rete a? M pa kwè Dina ankò non. Fèmen pòt li sou mwen. Ah, sa vle di se ou menm ki ti sè Dina ke Dina ap fè pase mizè a? M te konnen. Ah, se ou menm ki ti restavèk la? Ebyen m pa ka konte non. Bon, m pran ti sant sou ou wi. Fòk ou ta benyen, chanje rad sou ou wi. Ou pa di m ou gon jennonm k ap mande w renmen. Si l ap mande w renmen, fòk ou benyen, met yon ti bagay anba bra w pou sant lan pa parèt. Vrèman vre, jis, ou konnen, m pa gen lajan, ok? Non, ou pa gen lajan, ebyen sa pa pwoblèm non, ebyen genlè Bondye ki fè nou rankontre la paske m ap ka ede w, m ap ka achte rad pou ou, achte bagay w met nan tèt ou, fè zong ou. Fè kò w bèl fè w santi bon, mwen m pa gen pwoblèm non, paske m wè w sanble yon bon moun. Kòm li di depi m fè l jwenn Soniz l ap renmen avè m kanmenm, m kwè demwazèl sa m sot kwaze a e Soniz li rele. M ap fè l jwenn Soniz kanmenm pou m ka posede manzè nan vi m. Fò m posede manzè nan vi m kanmenm. M ap fè l kwaze avèk Soniz. Kòm ou di ou se ti sè Dina restavèk la, fòk ou ta ban m non wi. E mwen k rele Lovely, ok. An Lovely ki non? Ok ebyen lè m al mande pou ou. M mande pou Lovely? Pa mande pou Lovely li k bay kontwòl avan w antre paske manman dyab sa si l vin jwenn mennen moun lakay li l ap dechire m wi. An e vre m konn kijan Dina ye manman chòche sa m pa desann avè l. Ebyen ok m ale. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Oh mesye, ah lè tifi sa Dina konn ap fè pase mizè a, kounya la bèl tifi sa yo genlè pa menm metel lekòl, pa genlè non, m konn manman chòche sa, manman chòche sa pap menm mete tifi sa lekòl non. Hey, mesye! Bonsoir. Silvouplè, yon enfòmasyon m ap mande w. Gen yon demwazèl ki rele Mama yo di bò isi a la. Ou ka fè m wè kay li? Mama, mama. Ey Bondye wi ki fèm rive sou wout li la Bondye ki fèl frapem poum te ka edel map edel map achte rad pou li fèl bèl gon lè Tina ap bezwenl Tina ap bezwenl yon lè wi poul vin fè travay lakay li li pap jwenn li map edel wi. Wi vrèman se anlè sa gen youn nan manman yo fèt la gen lòt toujou men wap pral anlè a pou wè si w pa wè yo dakò monte nan ekalye la Mèsi anpil. Sa va nou pa gen pwoblèm ok. Jan Dina sa sou manman chòche m pa bezwen bat non l konn ap bat li mesye oh m sezi Bondye ki fèm jwenn avèl banm ale. Bebe, bebe, kote demwazèl ki konn la? Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, ou pa di non? Non. Oh. Kòman w ye? M anfòm, e bagay? Sa va wi. Sa k ap fèt? Mwen la. Oh, sa k monte w isi a? On mesye ki monte m la. Dina pa lakay ou a? Non, Dina pa la non. Bebe, m gen yon pawòl pou mwen t ap pale ansanm avè w la. De demwazèl la, li di konsa, Tina, zanmi m nan, m t ap pale w de zanmi m nan. Zanmi m nan te esplike m sa, li t ap sòti. Kounye a la, li vin la, m tande lè li rive kay Tina, li jwenn pòt lan fèmen piti. Pòt la fèmen, li pa gen kle li menm? Li pa gen kle, sanble Dina mete l deyò. Kiyès ki mete l deyò, wè? WANC LB. Non men li di m konsa si m ka ba li fè de twa jou. Ebyen m vin mande w. De twa jou, cheri. Men cheri, ou wè m vin mande w, si w di m yon bagay. Men, nou byen alèz nan kay sa la, la. Nou byen alèz la, pa gen pwoblèm de plezi nan la. Ay met plezi non, cheri, ou pa konn se sa? Cheri, wi, m konnen nou alèz, men li mèt nan ti chanm nan nou ap ba li, ou pa konprann? Epi tou, li ap la tou, li ap byen. M pa twò enterese, cheri. Li ap byen itil mwen wi, paske ou konnen, pafwa anndan konn rete l sal, konn pa gen tan tou cheri. Ou konnen nou gen aktivite n ap jere. Pran l. W ap pran l men pi devan pou pa vin pale mal avè m. Pou di konsa ou mennen demwazèl la pou mwen, m ap fè bagay jalou. Talè. M konn non. Non, ou pa di sa. Pa di m konsa w gentan gen je pou li non lè w t al ouvè a. Pa fè sa cheri. M konnen w. Pou m gentan gen je pou li? M gade m konnen tou w ta avè l m ap touye l anndan sou kont ou. Si w konnen se bagay gou ou pral fè, tou pa kite l anndan la. A cheri, a cheri. Ou konnen m renmen w anpil tout sa w di m, mwen asepte. Dakò bebe? M pa renmen mete l la aprè mete l nan deziyon jan n ap viv nan kay la la. Non li p ap mete nou nan deziyon, mwen pral mande l kote, m pral di pou l al chèche valiz li. Dakò cheri? Li ap la, li ap byen lave. Fò w pale kòman li kòmante l tou. Wi, m ap di l sa. Dakò? Pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Enhen wi cheri. Non, pa gen pwoblèm. Kòm madanm mwen pale ansanm avè m, mwen se pale se menm jan. Hey. Kòman w ankò, Lovely? Bon m di w non, Lovely. M sot pale ansanm avèk mari m nan la. Non, sa fò mwen. M pa ka fè nenpòt di pa la. Li di m konsa, m mèt kenbe w. Men li pa pran anpil jou non. Kote valiz ou, Lovely? M kwè Dina fèmen pòt la, m pa gen anyen non, men sèl rad sou mwen an. Talè kòmsi lè w pa gen rad?